Bonjou, bonjou, kòman nou ye, nou anfòm? Maten an se yon plezi pou tounen sou chanèl la pou nou fè yon ti pale. Donk, m toujou gen dezi sa pou nou fè yon ti pale, pou nou pote de konsèy, tou sa. Maten an ou ka wè l konsa. Ti kòd yo bare w la, wi. Donk, se moman fredi isit la. Donk, nou pa gen chwa. Ou mèt wè lè sa la, gen fredi. Menm si li fè gwo solèy, malerezman gen fredi. Donk, m pote yon lòt videyo pou jodi a. M toujou apresye w, m toujou di w mèsi pou èd ou, jan w apresye nou, jan w toujou ede nou ak chanèl nou. E maten an nou pote yon lòt videyo pou ou, se yon videyo kote nou pral di w kijan yon moun ka di w li renmen w. Kijan, kisa yon moun ka fè pou l di w li renmen w? Anpil moun pretandi ke yo renmen. Yo renmen, ok, m renmen gason sa, m renmen fi sa, m renmen sesi, m renmen sela. Men poutan, dèfwa nou pa janm ka distenge, èske se yon reyalite, èske moun nan renmen m vre? Èske l pa renmen m? Ban m di w yon bagay. Yon fi ki di l renmen w, li toujou ap mande w, cheri fò n sòti chak wikenn. Cheri, degaje w pou lwe yon machin pou n sòti wikenn sa. Cheri, e chak tèl lè fò w pote flè pou mwen. Cheri, chak mwa w touche, fò m al nan chòp. Cheri, telefòn mwen dwe chanje chak 5, 6 mwa. Se yon moun ki renmen w sa. M ta di w sa se manti. Moun ki renmen w nan toujou ap, moun ki pa renmen w nan toujou ap pwofite de ti moman yo, de sa w genyen. Nan moman w ap travay, ou gen lajan, l ap pwofite, li chanje telefòn chak jou. Oh, li renmen w, cheri, m renmen w, m sesi, m sela. Li fè chòp chak mwa, l al nan chòp. Donk, se sa li renmen w. Li ka ba w tout lòt bagay. Men, l ap pwofite yon espas, l ap epuize w tou sa. Ban m di w yon bagay, zanmi m. Moun ki renmen w nan, se moun ki toujou gen pwojè avè w. Li toujou gen pwojè avè w. Cheri, w ap travay nan moman sa. Donk, kòb ou swete, kòb ou fè yo, m swete ke nou fè yon biznis, wi. M swete ke nou soufri pou nou fè yon biznis. Pou lè w p ap travay, si w rive w p ap travay, pou nou gen yon kote kòmsi pou nou kapab viv. Moun ki renmen w nan tout sa w ap fè enterese l. Moun ki renmen w nan pa janm bliye sa w di l. Li toujou mete yo, sa w di l yo la nan tèt li. Ou ka sezi wè sa. Ou ka bliye dat anivèsè w. Men moun ki renmen w nan ap toujou sonje l. Ou ka wè konsa w al travay epi lè w vini, ou wè kay la gen fèt. Sousi tèlman, ebyen, konble w, ou te bliye ki lè anivèsè w ye. Men piske w gen moun ki renmen w k ap panse avè w, li sonje jou sa, se anivèsè w. Epi lè w parèt nan kay la, ou wè gen fèt. Sa ka etone w. Moun ki pa renmen w nan, sa pa enterese l. Anivèsè w rive l pa enterese l, men l toujou sonje pou l di w anivèsè l jodi a, fò y al nan tèl chòp. Anivèsè l jodi a, fò y al nan tèl restoran. Anivèsè l jodi a, fò l fè l sou tèl mak machin. Se anivèsè l, fò l enjoy moman an. Men ou menm, li toujou di, ke mi importa de anivèsè w, paske l pa renmen w. E on tan l ap pase. On moman li vin pase avè w. Li ka gen, wi, gen moun ki gen 10, 20 tan avè w nan kay, men se on moman y ap pase avè w. Moun ki renmen w nan, li p ap janm renmen w pou sa w ap fè yo, pou li yo. Kit ou ka fè l, kit ou pa ka fè l, l ap renmen w. Moun ki renmen w nan, menm si w nan machin avè l, machin nan pran pàn. Lapli ap tonbe. L ap aksepte mache nan lapli a. L ap aksepte desann machin nan. L ap mouye lapli avè w pou chanje kawoutchou a. Moun ki pa renmen w nan, frè m. Moun ki pa renmen w nan, sè m. Machin nan ap an pàn. W ap desann pou retire kawoutchou a. Li menm, l ap chita, l ap peze machin nan pou djak la pa ka pran l. Epi l ap gade, l ap di gade eta l nan lapli a. E pou sa w la wi, fò w retire l. Fò w mouye lapli a pou w retire l. Mwen menm m p ap desann. Ann chache konnen ki moun ki renmen nou. Moun ki renmen w nan p ap pwofite okazyon avè w. Moun ki renmen w nan, si w ka mennen l nan chòp nan mwa sa, li kontan. Si w pa ka mennen l, li kontan. Si w ka al nan pèpè avè l, li kontan. Si w pa ka avè l nan moman, li kontan. Lè l ka manje de twa poul lakay la, li kontan. Lè l ka manje yon gwo pwason, li kontan. Men lè l pa jwenn li tou, li manje diri. Li manje kolapra. Li manje bannann. Li fè sòs aransò. Moun ki pa renmen w nan, li toujou pa ka manje san vyann. Li toujou pa ka manje nenpòt manje. Yeah, m konprann. Men fòk ta genyen l. Moun ki renmen w nan, dèfwa, menm sa w pa gen nan tèt ou kòm panse pou avansman, li menm, li te gentan genyen l avan w te di l la. Si yon moun pa gen ide avè w pou l avanse avè w, moun sa pa renmen w. Moun ki renmen w nan pa gen sa se pou mwen. Nan. Depi w gen yon fi, ou avè l, kit ou marye avè l, kit ou pa marye avè l. Depi l kòmanse nan di w sa se pou mwen, moun sa pa renmen w. Paske moun ki renmen w nan pap nan sa se pou mwen. Lajan sa se pou mwen. Non. Pa gen bagay konsa. Bagay sa se pou mwen, bagay sa se pou mwen. Pa gen sa. Moun ki renmen w nan pap wè bagay konsa. Dayè, moun ki renmen w nan, gen resipwosite li pap fè w. Moun ki renmen w nan pap rann ou, pap fè w resipwosite. Li pap janm di w te fè sa, m ap fè sa tou. Ditou pa. Moun ki renmen w nan se moun ki tou prèt pou l sipòte w nan tout bagay. Li toujou bò kote w. Moun ki renmen w nan menm si w te gen nenpòt maladi ki kontajyez lan, li, kòmsi li tou prèt, kòmsi pou l, menm si l ta tou prèt pou l mouri, klalo l tou prèt pou l mouri avè w. Menm si nou konnen moun pa ka mouri a yon moun. Pa fèt. Donk, ann chache konnen ki moun ki renmen nou. Moun ki renmen w pou plezi an, moun ki renmen w pou ou mennen l nan chòp chak jou a, moun ki toujou ap mande w pou sòti avè l chak jou, pou al nan restoran avè l chak jou, moun ki toujou ap mande w pou al lwe yon machin pou sòt avè l chak jou a, moun sa pa renmen w. Moun ki renmen w nan se moun ki aksèpte w jan w ye a. Nenpòt jan w ye, l aksèpte w. Ou pye atè jodi a, l aksèpte w. Ou do toutouni, l aksèpte w. Ou gen lajan nan pòch ou, l aksèpte w. Ou gen yon bon machin, l aksèpte w. Ou gen yon vye machin, l aksèpte w. Ou rantre nan pwojè vann chabon, l ap aksèpte w paske pwojè vann chabon an se pou nou avanse nan vi a. Donk, m swete w fè distenksyon ak moun ki renmen w ak moun ki pa renmen w jodi a. Mèsi paske w ap gade ti videyo sa. Pa ban m sa ki pi enpòtan, yon kòment. W ap pataje l pou mwen, w ap like, epi w ap abòne si w poko abòne. Mèsi, se te zanmi w, fanmi w, frè nou Edson Claire ki avè w. Yon lòt videyo, se pou trè byento.